Amèn. Kenbe Bib ou nan men w. Pandan ke sèvitè nou ap li pou nou nan lang manman nou, papa nou, ki se Jak, chapit premye, l ap li vèsè 2 a, epi l ap vèsè 4 la, epi l ap sote rès yo, l pral li vèsè 12 la pou nou kapab kontinye. Kenbe Bib ou a la dwat. Se Jak, chapit premye, vèsè 2, vèsè 4 epi vèsè 12 la. Frè m yo, se pou nou santi nou kontan anpil lè nou wè nou tonbe anba nenpòt kalite eprèv. Men, fòk pasyans sa a fin fè travay li nèt, pou nou kapab bon nèt sou tout pwen, byen devlope san nou pa manke anyen. Amèn. Vèsè 12. Benediksyon pou moun ki sipòte eprèv li ak pasyans. Lè l a fin pase anba eprèv yo, l a resevwa rekonpans la ke Bondye te pwomèt tout moun renmen li yo. Amèn. Se pou Bondye nan amou li kapab jete gras, benediksyon, pwovizyon an gwo e o detay nan lavi chak moun ki t ap tande pawòl sa. Ke Bondye beni w maten an. Ke Bondye beni w maten an. M pa tande w. Ke Bondye beni w maten an. Yes, se pou benediksyon pwofetik apostolik yo ap pwononse pou di mwen resevwa l o non de Jezi. Ke Bondye beni w maten an. Ke Bondye fè pwovizyon pou maten an. Glwa a Dye. Nou prale rapid pou n ap koupe kout met nan maten. Dabò, yon tèm ki ase valere, yon tèm ki trè siyifikatif, e yon tèm ki inepwizab. Donk, kòman tèm nan ye, nou byeneme? E nou gen yon lòt soutèm, kòman soutèm nan ye li? Tande de moun, kòman soutèm nan di? Amèn. Brèf, nou te pale de pèseverans. Pèsevere se aksyon de pèsevere. Sa di se kontinye, pa kanpe. Epi nou te pale de sa yo rele mond lan. E nou te pran 3 mo grèk pou nou te pale de mond. Rezon ki fè nou lè predikatè nou toujou ale nan lang grèk la, se paske nou di w sa, kèlkeswa predikatè ki vle respekte sa yo rele kontèks, sa yo rele egzejèz liv yo, li pa ka preche sitou Nouvo Testaman te ekri nan lang grèk. Li gen de siyifikasyon nou bezwen fò n al nan orijin nan. Èske nou la avè m maten? E sa k fè yon predikatè lè l ap prepare mesaj li toujou gen kèk dokiman, men l toujou al piye nan lang grèk la pou l wè kisa mo a vle di oubyen. Donk nou te pale de mond, nou te pran 3 mo grèk yo. Dabò nou te pale de kòsmòs, linivè, Jenèz premye, en, premye. Nou te pale de 1 Jan 5, vèsè 19, 1 Jan 2, 15, demain point le monde ni les choses, etsetera. E nou te pran yon dezyèm mo grèk la ki se te aion, e nou te pran Women chapit 12 vèsè 2, kote apot Pòl ap pale avèk legliz la, li di, pa konfòme w a syèk prezan sa a, paske mo grèk ki tradui syèk prezan se aion, ebyen se sistèm mond lan, jan mond lan ap mache a, jan mond lan konsevwa levanjil la. E twazyèm mo nou te pran, ebyen pou nou te pale de mond lan, ebyen se sa yo rele oikoumene. Lè w wè oikoumene, sa vle di ke w wè, mentnan w wè linivè, sa vle di ke w ap wè, w ap wè linivè, e kòmsi m ta di w, daprè kèk, ebyen, nèg ki deyò a, yo ta vle pran levanjil mwen avè w pou w ta mete l ansanm, e kòmsi m ta di w, ebyen, nèg la pa konn Bondye, nèg la ap fimen sigarèt, nèg la pa respekte Bondye, kòmsi m ta di w pou nou ta pran tout tan pou nou ta chita menm kote. Nou di, pa mele yo, yo pa. 2 Korentyen 6 vèsè 17, 18, li di w, ki rapò ki gen ant fidèl ak enfidèl? Ki rapò ki gen moun ki konn a Bondye ak Bondye? Mwen rapò m gen avè yo, se levanjil sèlman m gen pou m ba yo wi. M pa ka chita sou tab m ap jwe domino avè yo, m pa gen anyen m pral rakonte yo, paske m se yon moun ki rachte. Èske nou la avè m maten an? Èske w gen Kris nan ou? E maten an, nou vle pale de twazyèm mo ki vrèman enpresyone nou nan tèks la, ki se le mo eprèv. Donk nou di, lè nou ale nan lang orijinal la ki se grèk la, gen 7 mo grèk ki tradui mo eprèv la pou n ka jwenn sans nou bezwen. E maten an nou pran le swen pou nou vin a 3 mo, 3 premye mo yo. Ebyen premye mo a nou pral pale de li a, se sa yo rele dokimè, dokimè. Dokimè, sa se premye. E dezyèm nan nou pral pale de sa yo rele parasmòs. E twazyèm mo a nou pral pale de klipsis. Premye mo a nou di se dokimè. Dezyèm nan se sa yo rele parasmòs. E twazyèm nan nou pral pale de klipsis. Donk le mo dokimè mes chers amis, E si nou ta gen yon soutèm nou ta pale de li, ebyen soutèm nan di traverser les épreuves avec la foi. Di moun bò kote w la, di sa, di travèse eprèv yo avèk lafwa. Di sa, di sa, travèse eprèv yo avèk lafwa. Amèn. E nou di, mes chers amis, ebyen, jodi a, nou vle pale de yon reyalite ke okenn moun pa renmen, men tout kretyen yo dwe afwonte l. Kòman li rele? Rele e, amèn. Ke w vle, ke w pa vle, ou pa ka nan levanjil de gras la pou w retire eprèv la pou w mete l de kote. Èske legliz la vle konprann mwen maten an? Ou pa ka di m ou se yon moun ki vin la, ebyen ou vle o dènye jou pou al abite nan bèl wayòm nan, pandan ke w la pou di bon, mwen menm, ha, m pa gen pwoblèm non, fò m vin legliz la lè dimanch maten, fò m vin nan jèn yo lè madi, fò m vin nan jèn yo lè vandredi, ah, mwen menm, lè eprèv yo vini, mwen menm m pa ladan l. E lèse m di w, pa gen levanjil san eprèv. Lapè Bondye avè w. Pa gen sèvi Bondye san eprèv. Men, si nou ta bay yon definisyon, men kisa eprèv la ye menm? Nou di, mo eprèv la nan lang fransèz la vle di, ebyen, gen, li vle di, se tès. Lè m wè eprèv, mwen wè se yon tès. E si m pa vle di tès, mwen kapab di se yon evalyasyon. Sitou w ap wè mesye ki nan domèn edikatif yo, premye mo grèk la ki se dokimè, w ap wè syans ki etidye sa rele ankò vrèman, ebyen, evalyasyon, tankou lè timoun nan fin fè 3 mwa, li fin fè 1 mwa, li rele dosimoloji. Donk, se premye mo a, se sa k fè w jwenn le mo dokimè. Kisa dokimè a vle di? Dokimè a, li vle di se tès. Eprèv pou valide lotantisite. Lapè Bondye avè w. Sa di, lè nou di dokimè a, sa vle di ke selon Jak premye vèsè premye vèsè 3, se yon tès li ye. Se yon evalyasyon li ye, ebyen tès sa pa fè lòt bagay, se pou yo ka evalye otantisite w. Pou yo ka evalye èske w se yon kretyen ki vrè, èske w se yon kretyen ki otantik, èske lè w vin la se pa sou lafòm ou vini. Èske legliz la la avè m maten an? Donk maten an m vle di w, kèlkeswa moun ki nan levanjil la, fò w dakò ou pa ka pa pran eprèv la. Lapè Bondye avè w. E nou di eprèv se tès, se eprèv evalyasyon, donk pou valide lotantisite, e yo di c'est comme l'or passé au feu pour en extraire les impuretés, daprè Jak premye vèsè 3. Lapè Bondye avè w. Kisa eprèv la ye? Yo di eprèv la, ebyen, Bondye epwouve pitit li, se pou l ka valide otantisite w. E lè di eprèv la vin sou wout frè Menkè, se menm jan pou yon lò ki gon bann gang ladan l, nèg ki fè chimi yo, frè Wildal, ki gon bann enpirte ladan l, sa di yon seri de bagay ki pa bon, ebyen, yo oblije pase met nan lò sa a nan dife pou retire tout gang yo. Lapè Bondye avè w. Ebyen, lè ke w nan levanjil la, ou jwenn eprèv yo, eprèv yo pa vin konsa konsa, eprèv yo vini pou Bondye ka valide otantisite w, se pou l ka evalye ki nivo w, ki dimansyon w, èske w se youn ki renmen Bondye, èske w se youn ki valorize Bondye, èske w se youn ki gen krentif pou Bondye.